eleksyon an te fèt. E li pa t janm ka fèt, men jodi a Bondye fè e eleksyon an fèt. Malgre nou te wè lapli a te kòmanse ap menase, sa te yon ti jan ban nou panik, n ap sonje nou moun serye, kanpe lapli a pou nou paske fò nou vin ranpli devwa sivik nou. Lè nou gade atravè peyi a, peyi a kraze. Pa gen pwovens ankò, Okap kraze, inondasyon, Jeremi, Grandans. Nip, tout kraze. Nou wè li enpòtan pou nou chwazi yon bon moun, pou nou chwazi yon moun responsab nan peyi a. Se sa k fè jodi a, nou sòti masivman pou nou vini, pou nou vin vote, pou nou chwazi yon moun. Nou pa vin chwazi yon moun paske se zanmi nou li ye. Nou pa vin chwazi yon moun paske moun nan se kòkòday nou li ye. Nou vin chwazi yon moun ki panse avèk peyi. Lè l wè pwoblèm nan difikilte, pou l touse pantalon l, pou l kapab mete peyi a sou yon ray. Se sa k fè jodi a, nou deplase masivman pou nou vin vote. E lè n gade, nou te pè avanse. Men lè nou fon ti sòti timidman, lè nou gade nou wè la, nan Dadadou tout bagay ap pase bèl e byen, avèk moun yo san kè sote, san magouy, san pale anpil, san presyon. Se sa k fè jodi a m santi m fyè. E m santi m fyè paske m ayisyèn. Jodi a pou m.